Mwen di bonjou, bonswa, sa depan lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen pote yon gwo tonton resèt pou nou menm, fanmi mwen yo, zanmi mwen yo. E mwen di mèsi a tout abòne mwen yo. E ou menm si apèn w ap tonbe sou chanèl lan, mwen mande w tanpri abòne, paske videyo sa gen dwa pa pou ou. Men, ou ka ekri m, ou kapab fè m konnen kisa ou vle. Mwen menm mwen prè pou mwen bay tout sa m konnen e de jou an jou, m ap moute mòn, m ap desann mòn, m ap janbe dlo pou m al chèche resèt pou nou. Paske m konnen gen anpil nan nou menm, frè mwen yo, zanmi mwen yo, abòne yo ki pa gen kapasite pou nou ale lakay yon anperè oubyen yon manbo, yon ougan pou kapab ede nou fè yon travay. Men gras a Ginen an, mwen leve chak jou san malad, mwen pran wout pou m al chèche resèt pou nou. Mwen mande nou tanpri pataje l, ba m yon ti like, paske mwen merite l, mwen travay. Gras a nou menm, mwen la, mwen egziste. Si nou pa gade videyo, nou pa pataje l, mwen p ap egziste. Mwen di nou mèsi, mèsi. On lòt fwa ankò, mwen di nou ankò, mwen pote yon gwo tonton resèt pou nou. Resèt ke m pote jodi a pou nou an, se ou menm ki gen dwa, pa egzanp, nou deja konnen kòman bagay yo ye, kòman politik mistik lan ye. Gen de pafwa, se fanmi w menm. E fanmi w ki konn bitasyon an byen, ki kapab pale a lwa yo, ki ka fè on lwa kontre ou menm, menm lè ke lwa a li menm, ke nen bitasyon an li menm, depi se ou l reklame, depi se ou l vle pou fè on bagay, l ap fèt. Men w konnen, nou gen sa nan nou menm, sitou pou nou menm Ayisyen, nou gen sa, nou gen hèn sa nan nou menm, kòmsi gen de pafwa nou pa vle lòt avanse. Gen de pafwa nou pa vle lòt avanse, pa egzanp, gen anpil ansyen granmoun, kòmsi l gen dwa wè se yon jèn pitit li oubyen yon jèn nan ti fanmi lan, lwa reklame pou l sèvi ansanm avè l, pou l ka mache ansanm avè l, lòt la di non, yè l parèt, m te la anvan, oubyen frè m, sè m te la, pouki se pa mwen? Epi l jis kapab ap fè vye bagay nan bitasyon, kòmsi gen anpil bagay k ap fèt, se fanmi nou nou menm. Mezanmi, m mande nou tanpri, ou menm k ap gade m lan, si w te konn limen balèn nan bitasyon w pou yon lòt frè w, ann nou sispann. Si w te konn mande mal pou yon frè w nan bitasyon l, paske li menm, swa Ginen an beni l, swa kote l ye pi byen pozisyone pase w, li ka resevwa, li ka jwenn yon bon djòb. Paske si moun nan nan lòt peyi oubyen kèlkeswa l gon travay, kanmenm, li gen yon lè w ap gon pwoblèm se li k ap lonje lamen ba w. An nou sispann kite egoyis kòmsi pou n ap fè politik lwa. Enèji a se pou nou tout li ye, enèji a manifeste nan nou tout. Pa gen la kesyon gen moun k ap di w lwa pa m, lwa pa m, Èzili pa m, e Boran pa m, Filomiz pa m. Non! Enèji a se pou nou tout. Ò si l ap di se ogou pa m, ogou pa m, ou gen ogou m. Non, se yon sèl ogou an ki genyen. Se yon sèl Èzili an ki genyen. Li manifeste nan nou tout. Sa vle di, mezanmi, enèji a se pou nou tout. Ansyen zansèt yo te goumen, yo te vini, yo kite enèji a pou nou. Enèji a te deja la, li vin manifeste nan nou menm. An nou sispann ipokrizi, kòmsi tire pren ba lòt. Non. Lè nou wè yon frè nou ap avanse, si yon frè w vini l ba lwa manje nan bitasyon, di mèsi Bondye, mèsi Ginen yo, paske w beni l, li ba l. Paske lwa p ap gen fòs kounye a pou l atake yonn nan fanmi yo. Paske lwa manje. Pa met nan tèt ou se sèl li menm k ap ba lwa manje, m pa ka ba li. Kòmsi pa egzanp, jan yo di a, li pran Ginen an, li mare lwa yo. Non! Se pa sa. Enèji an manifeste, enèji a mete l amoni avèk moun ki amoni avè l. Moun li wè kè l ke li menm li ka an amoni avè l. Toutan kè w di, Ginen an p ap pwoche pi pre w. Toutan kè w di, toutan w gen move panse nan men w, toutan w ap pral nan bitasyon, w ap limen balèn. pou di pou yon lòt pa vanse, Ginen an p ap pwoche pre w. Paske Ginen an, fòk ou gen bon kè, fòk ou pataje. Pou Ginen an ba w, fòk ou prè pou pataje ansanm avèk lòt frè w yo. Si w nan lòt peyi, Ginen an beni w, w ap travay, fòk ou ka pote oubyen voye yon bagay ba sila yo ki pa ka rive kote w ye a. Si Ginen an beni w, pataje ba sa yo ki lakay, ki pa ka rive kote w ye a, ki pa ka kòmsi jwenn yon djòb, kòmsi nan pozisyon yo ye a, yo gen dwa pa ka jwenn yon djòb pou yo ka ede lòt. Sa ou menm w ap fè, si Ginen an beni w, lwa w beni w, ou sipoze pataje a fanmiy lan, rès fanmiy ki pa ka ale lwen an, lòt fanmiy k ap soufri, k ap pase mizè an Ayiti an. Lè w beni, menm lè w konnen fanmiy lan t ap limen balèn nan dèyè w. Depi w pataje sa Ginen an ba w la, yo mèt fè sa yo vle nad marinad, anyen p ap mache. Yo gen pou yo di w se pren dyab ou gen. Yo gen pou yo di se dyab ou ye. Yo gen pou yo di se yon angajman ou pran ak yon dyab, e pa vre. Lè Ginen ap beni w, li beni w. Lè l ap ba w, li ba w. Sa vle di, resèt m pote pou nou jodi an, m ap pale nou kòman ou kapab e tout malfezan sa yo chita yon kote pou yo kapab kite w travay. Men sonje tou, lè w mete yo chita se pou w lonje men ba yo. M ap pale w kòman ou kapab mete kèlkeswa moun nan, mete yo chita yon kote pou yo kapab avanse, pou yo bliye w, pou tout moun bliye w, tout pa mande mal. W ap mete tout moun, ni sa w konnen, ni sa w pa konnen. Tout moun ki panse mal pou ou, ki gen je fikse sou ou, ki pa vle w avanse, m ap pale w kòman w kapab mete tout chita pou kontinye travay, pou flèch ou toujou gade devan, pou etwal ou toujou briye. Ebyen, premyeman, kisa w ap bezwen pou w kapab mete lènmi yo, sa yo k pa vle w avanse a chita? Premyeman, w ap bezwen yon fèy papye. Yon fèy papye blan. Ou fin gen fèy papye, ou achte yon krich. Pandan ou fin achte krich lan, ou ka chache yon moso twal nwa. Si w pa gen twal nwa, ou gen dwa pa jwenn li, ou kapab mete l nan yon chasè nwa. Oubyen si w gen 3 moso twal tou, w abiye krich lan an 3 koulè, ki se wouj, blan epi nwa. Men lenpòtan si w jwenn nwa senp lan, ou kouvri l byen bouche l. Pandan w fin gen krich la, w gen twal ou, ou fin gen papye a, w ap bezwen yon ti siwo pou dousi tout moun ki pa vle w avanse. Men pa mande mal. M pa voye kenn moun al mande mal. Paske sa pa nan mwen menm, m poko janm limen yon balèn pou m mande mal pou kèlkeswa moun nan. E kèlkeswa sa w fè m, m p ap limen balèn pou ou. Ginen an devan, mwen dèyè. M a prale yon pa de pa. Ebyen, lè w fin gen krich ou, ou fin gen siwo myèl, siwo kann. Siwo myèl, siwo kann pou dousi tout moun ki panse mal pou ou. Tout moun k ap limen balèn pou ou nan bitasyon ou, kèlkeswa kote ou te ka pral nan sen, k ap mande mal pou ou, pou yo bliye w. Adrese bitasyon ou, pale avè l, di men sa w ap fè. W ap fin gen krich ou, fin gen papye ou, gen moso twal ou, li enpòtan si w genyen 3 priz tè kafou, 3 priz tè legliz, 3 priz tè mache. Sa vle di si moun nan pa al nan mache, maji a p ap rive. Si l pa pase nan kafou, li p ap rive. E si l pa al legliz tou, li p ap rive. Men si l ale nan tout kote sa yo, kanmenm, depi l pase nan kafou, l ap pral mande. Se pou kafou kenbe l. Pandan l pral pase nan kafou an, pou l al mande mal pou kèlkeswa kote l te ka ale, swa l ta pral nan yon sen, swa l ta pral limen yon lanp, oubyen l ta pral nan bitasyon, depi l pase nan kafou an, se pou sa l t al fè a defèt. Oubyen depi l al legliz yon jou, kèlkeswa li pase devan yon legliz oubyen l al nan mache, tout plan l te genyen an pou ou an, se pou l bliye l oubyen li fè yon lòt bagay. Swa lajan an pèdi kèlkeswa sa l ta pral fè a. Lè w fin gen tout bagay sa yo, w ap pral fin mete, w ap mete non tout moun ou konnen, tout sa w konnen ak sa w pa konnen. W ap mete non tout moun ou konnen k ap panse mal pou w, ki pa vle w avanse, k ap plimen balèn nan dèyè w nan bitasyon, k ap fè lwa kòmsi bouya e fè tèt lwa yo cho. Lè w fin fè yon manje, oswa w fin fè yon bagay, ou fin ba lwa manje, epi li menm, li menm, l al fè lòt tenten l, l al fè lòt bagay pou l gate sa w fè a. Oubyen w ap fè manje a, men li vini, l kanpe la, kòmsi li pa la pou l ede w. Men li la pou l detwi w, li pa vle w avanse. Ou konprann? Sa vle di, la, w ap fin mete tout bagay sa yo, w ap fin pran non tout moun yo, ou mete l nan krich la. Pandan w fin mete l nan krich lan, ou fin mete tout bagay anndan krich la. Lè w fin mete tout bagay sa yo nan krich lan, non an, non tout lènmi an, tout bagay, tout zanmi, depi w konnen moun nan ka panse mal pou ou, ou mete non l. Depi w konnen moun nan gen move lide, mete non l nan papye a. Lè w fin fè tout lis tout moun ak sa w pa konnen yo, kounye a la sa w pral fè? W ap prale, w ap mete non yo anndan krich lan, epi w pran siwo myèl, ou pran siwo kann, ou dousi yo. Epi w mete tè. Ou fin mete tè yo te pran nan kafou, tè yo te pran devan legliz, tè nan mache a, ou mete yo nan krich la. Ak tout demann ou, tout sa w bezwen. Pa mande mal. Pa mande mal. Ou p ap mande mal, ou fin fè tout afè w. Lè w fin fè tout sa, ou fin mete yo, kounye a w ap mare krich la, ou byen bouche l. Sa w pral fè ak krich sa? Li enpòtan si w pote l al ba bawon. Pote l al nan simityè. Ale tere moun sa yo, pa mande mal. W ap prale w pale a bawon. W ap di l konsa, depi moun sa yo panse mal pou ou, depi yo limen yon balèn pou li, fè jistis li. Ou pa mande l pou l tiye ni rache, li konnen sa l ap fè. Premyeman, kisa w ap fè? Lè w al nan simityè a, paske gen anpil moun k al nan simityè, yo pa jwenn rezilta paske yo pa konnen kòman pou yo pale. Premyeman, sa w ap fè, w ap pale avèk grann Boujit, jan nou di manman Boujit. Lè w fin pale avèk manman Boujit, kounye a w pral pale a bawon. Lè w fin pale a bawon kounye a, ou pral pale a brav Gede. Ou pral pale a brav Gede, enben brav Gede w ap jwenn li dèyè do bawon. Dèyè do bawon, ou jwenn brav Gede. Ou fin pale a, se nan brav Gede w ap al fouye yon tou pou tere krich la. Paske si ou pa tere li ka kraze oubyen yon bagay. Ok? Lenpòtan si w byen mare krich la ou ka mete l tèt anba. Depi w byen mare l pou ba yo pa tonbe sa w met nan yo a, byen mete yon plastik, byen bouche l, enpi mete tèt anba. Li enpòtan tou si w vle, ou ka achte yon grenn sitwon avèk 7 egiy. Li gen krich ki gen bouch laj, sitwon an ka antre ladan. Lè w fin pike sitwon an avèk 7 egiy yo, w ap pete je egiy yo, ou pete je tout moun ki kontre ou menm. Ou pete je tout moun ki kontre ou menm, moun ou konnen non yo, tout moun ou konnen konn limen yon balèn nan dèyè yo. Pa mande mal. Egiy yo ap pike yo nan sitwon an, depi moun nan mande mal, se pou l santi kòmsi kò l cho, fò l santi yon bagay k ap pike l. Depi l ta limen yon balèn sou non w, se pou l santi gen yon bagay k ap pike nan tout kò l. Sa vle di, sa mwen di nou yo, mete yo an pratik, nou mèt fè yo. Fè yo. Ou menm mwen di ankò ki fenk tonbe sou chanèl lan, si w poko t abòne, abòne videyo sa gen dwa se pa pa w lan, men n ap pote pou ou. W ap ekri m anba chanèl Aprann Plis Lakou 21. Nou la, nou se pitit Ginen, n ap travay pou gen tout sa nou konnen, n ap ba nou. Mwen di mèsi nou menm, mèsi tout abòne mwen yo, zanmi mwen yo. Mwen remèsye nou paske nou ban m like, nou pataje videyo a. Pa bliye mwen moute mòn, mwen desann mòn e m janbe dlo pou m al chèche resèt sa yo pou nou. Mwen ban nou l gratis ti cheri, m pa bezwen anyen nan men nou. Sèl sa m mande nou yon like, abòne epi pataje. Mwen di nou mèsi, mèsi. Pa neglije ekri anba chanèl Aprann Plis Lakou 21 pou nou kapab fè tout bagay. Pa bliye tou nou deja konnen lè w ale nan simityè se pou mache ak kleren. Pa mache ak wiski ni wonm. Ak kleren. Paske bawon, brav, se ak kleren yo mache. Ok, se kleren yo brè. Kleren yo bwè bagay piman pike. Ou konprann? Sa vle di mache avèk kleren nou, sigarèt nou, pou nou al pale avèk bawon. Mwen di nou mèsi. Mèsi zanmi mwen yo. Mèsi. Ou menm k ap gade videyo a, pataje videyo a, paske sa gen dwa pa pa w la, men n ap pote pou ou, pa neglije ekri m, epi w ap jwenn. Nimewo telefòn nan se 849 919 48 91, ou kapab ekri nou, epi nou la pou nou sèvi w. Nou la maten, midi, swa pou nou reponn mesaj yo, pou nou kapab bay tout sa nou konnen. Mèsi, mèsi.